Pa pran pwoteksyon pou mwen, pa pran pwoteksyon. N ap salye tout zanmi telespektatè Tele Pam yo, Rancho Pam, Plezi Pam, Radyo Tele Montagna e tout lòt medya entènasyonal yo ki ap swiv ansanm avèk nou. Kòm nou toujou pwomèt yo, jodi a nou te di nou dekrete lapèmanans pa rapò a kote tout distribisyon ap fè, n ap toujou la pou nou fè yo viv kòman y ap fè. Nou gen avèk nou Tòch, bon bagay. Nèg Okay toutan, Bigo. Ou wè misye, li sòti Pòtoprens la, li vini, jan w wè tout nèg yo fè l, gen nèg ki gen fondasyon, ki gen anpil bagay, men misye jis fè l avèk ti zanmi l yo. Li konprann moun Okay se san pa l, epi l vini pou l vin pote èd fas a moun yo. Ou wè misye pa rete nan centre-ville, li pa rete Boujoli, li pa rete Mèsèl, li pa rete Kanperen, men l vin jis Maslin paske li di zòn sa a se yon zòn ki plis vilnerab epi ki manke jwenn èd la rive sou yo. Tòch ou la jodi a brother, di nou non, samdi a kòman w te santi w lè w tande vil Okay kraze, depatman kraze, kòman sa, kòman w te jwenn nouvèl sa a? Bon, dabò m ap salye tout moun yo, Tele Pam. Donk, fò m di w sa menn, lè ke m te aprann nouvèl la, e ke m te konnen se Okay ki plis frape, li te frape m menm jan l frape Okay la tou, ok. Donk mwen Pòtoprens, so, lè ke sa rive, se si ke tout moun, tout Ayisyen an jeneral, tout kote, w ap frape. Donk lè ou se moun Okay, ou se nèg Okay, donk w ap frape plis toujou, ou konprann? Donk se rezon sa ki fè ke jodi a mwen la, mwen la, mwen pa la pou kont mwen, mwen la kòmsi avèk kolaborasyon anpil lòt moun, avèk sipò anpil lòt moun, kontribisyon anpil lòt moun, keseswa zanmi m nan dyaspora, yon pakèt blogè ki mete ansanm, ok, e Greg Promo, Pimp News, Hit News, yon pakèt lòt blogè ki mete ansanm pou n fè sa n ap fè jodi a la. Poukisa? Nou pa di se yon pakèt bagay, men se sa ke nou menm nou ka fè. Donk nou te twouve ke nou touche pa sa ki pase a, donk nou te twouve ke prezans nou te nesesè. Nou deyò, nou pa la, donk nou te sipoze vini pou nou ka pote èd nou. Piti kou l ye, m panse ke li kanmenm se byen. Tòch, nou konn travay la anpil lanmou wi la, paske gen anpil moun k ap gade w, men kòman w santi w lè w wè atant moun yo, yo pa menm konn sa w pote a. Men yo santi gon bagay, men gon atant yo genyen pou ba yo sa w pote a. Kòman sa fè w? Bon, nòmalman, youn nan bagay ki fè ke jodi a la mwen twouve m nan Kanperen, pli presizèman nan Maslin, se paske anpil moun ki frape yo, anpil zòn rekile, pa gen, pa vrèman gen bagay. Men pa vrèman gen bagay. Yeah. So, lè m ap gade sou entènèt la, pa vrèman gen bagay ki rive pou moun sa yo, ok? Moun ki pi rekile yo, ann di zòn Kanperen, Maslin, Manich, tout sa, donk nou konte fè tout zòn sa yo, ok? Anpil moun ki vini, yo pa rete nan vil la, yo pa rantre nan, yo pa ale nan zòn kòmsi andeyò yo. Donk se youn nan bagay ki fè ke nou la jodi a, nou twouve nou la jodi a. Sa frape nou anpil e piti kou l ye, jan m te di w talè a, n ap pote kontribisyon nou bay moun yo. Donk m panse ke se pa, se yon devwa pou nou menm. Tòch, èske w gen ide retounen ankò paske w santi la? Wi, wi, m prale, donk se sa m vin fè, donk se sa m vin fè, m vin ede moun yo. Nenpòt jan l ye a, m sipoze rantre nan anbyans lan pou m ka ba yo l tou, ou konprann sa m di w la? Fòk mwen al travay ansanm avè yo, donk m panse ke se yon plezi pou m te pale ansanm avè nou. Ok, ok, donk m panse ke travay la fòk li fèt, e pa sèl mwen menm ki pou fè l, sitou pou vil Okay. Vil Okay gen anpil moun ki deyò, pitit vil la sitou, m ap lanse yon mesaj pou nou, vini, kòmsi pandan nou deyò a, chèche lòt moun, lòt zanmi ki ka kontribye ansanm avè nou, vin bay èd nou, vin pote lebra, vin fè sa ki bon pou vil la. Anfen, m tòch, nou p ap kenbe twò bò la, paske m konnen bagay la long, men fò w retounen. Pa gen pwoblèm, frè m, pa gen pwoblèm. Jis yon mesaj pou moun yo ki. Mesaj la se kontinye fè pridans yo, paske tranblemanntè la, gen yon pakèt sekous k ap pase ankò. Kontinye pran pridans, kontinye fè sa ki nesesè yo, tande sa otorite yo ap di, epi kowona toujou la, toujou lave men nou, toujou pran tout mezi yo. Ok? Dakò, kenbe la, bon dòmi. Ok, bon bye.